lakay prezidan, on dimanch, avèk tonton li, pou ofri prezidan Jovenel on chèk 2 milyon dola US, pou di ke n ap ba ou sa chak mwa pou nou ka kenbe kontra nou. Prezidan remèt li chèk la, di mwen pa la pou sa. Bay nou kouran, bay nou valè sa nou peye a. Epi yo pa janm bay li. Kounye a prezidan di, kontra sa pa bon. Epi se pa li, e pa kontra sèlman sa. Anpil lòt, gen konbyen lòt kontra ki deyò. Epi kontra sa yo, misye ap kraze tout. Paske li wè, le pèp ayisyen pa jwenn sa yo peye a. Epi sa vle di kounye la, yo menm, yo jwenn yon prezidan, yo pa kab achte li, yo pa kab lwe li. Epi, mesye, koripsyon, epi menm kounye la, bagay la vin pi konplike, paske kounye la nan tan sa, nou gen yon pakèt senatè, kounye la, ki depi lontan, yo nan dwòg, epi si ou te tande kòmandan bato ameriken ki te vin semèn pase, men yon bagay, yon anons mesye te fè, li di dwòg, sa vle di dwòg yo ki pase Ayiti double nan 12 mwa. Epi nou genyen anpil moun kounye la nan mesye sa yo ke blan ap gade yo paske yo konnen se dealer yo ye, epi yo menm manda yo pral fini an janvye, men yo menm yo ap fè tout efò yo kapab pou chavire peyi a tèt anba, mete Jovenel deyò, pou yo menm, pou yo menm, pou yo menm, pou yo menm kapab kite anachi mache, pou kreye yon anviwònman pou yo kapab kontinye antre dwòg, voye dwòg ale, paske nan dwòg gen plis kòb ke tout bagay. Frè Joël, w ap ban nou de nouvèl ki.